Bonjou, mwen se Time Olsen, e mwen salye chak grenn moun k ap gad videyo sa. E konsèy m pote pou nou jodi a, se e nou menm k ap chita sou Facebook e WhatsApp, e pito n al nan yon lekòl pwofesyonèl, nou aprann yon metye, e nou met konesans nan tèt nou, paske e peyi a e pòv l ap vin pi pòv. Se si yon moun pa gon konesans nan tèt ou, e menm si menm moun ki gen konesans ap soufri, ou menm ki pa gen anyen menm sa w ap fè. E m ap di tout ti jèn k ap lage foto, e lage ko, lage fè bagay pou konesans pito, e etidye, e konn fòmil ou epi pale anglè. E m kwè menm si jan peyi ap dewoule a ou ta vwayaje ou pap gen difikilte, epi tou si ou pral poze CV e yap mande w anglè ou pap gen pwoblèm, men met konesans sou ou paske se sa ki kle lavi a, apre Bondye se lekòl, e lè ou gen Bondye ou fin lekòl e m kwè pa gen baryè ki ka anpeche w. Paske lekòl se pi gwo kle pou reyisi nan lavi a. E m ap di nou mèsi a tout moun k ap gad videyo sa a. E mwen se Olsen Tine jan m te nou di nou deja. E m swete nou bòn chans pou jenès sa. M swete nou bon travay paske peyi a fini. Konesans, plezi ap toujou la men gen de lè ou rive ou pap ka etidye ankò, laj ou ap gentan twò avanse. E m di nou mèsi, nou la pou yon lòt videyo. Mèsi.